Konsèy pou medam mwen yo. Medam, lè n gen mari lan kay nou, se pa annik blayi sou do tout lasent jounen se foup foup. M koupe sa a mwen tanpri. Se vre m konnen gen nèg ki renmen ti bòbòt yo. Men gen nèg se pa sa y ap chèche. Gen nèg se afeksyon. Gen nèg ki renmen lè w fè ti manje pou li, lave ti rad li, pase ti rad li, pou l pa sòti tou chifonnen lan lari a. Gen nèg ki renmen sa anpil. Sitou vòlò Sendomeng yo avèk nou m ap pale menm. Lè w lan kay avèk yo, yo gon lanmou pou yo ba w chak vandredi aprè midi. Sa misye di la? M pa konprann. Paske yo konnen demen samdi w ap touche. Lè ou tande Ayisyen di w blan s on bèt ki mechan, e pa vre non. Poukisa? Pou mwen menm lè m ap byen gade, menm lè m s on Ayisyen, Ayisyen pi mechan ke blan an. Sa misye di la? M pa konprann. Imajine w gade yon Ayisyen ki sot chita bò kote m nan la, l ap manje nan yon brate, l ap gade m, m ap gade l. Jis li fini, menm yon kiyè l pa ofri m. M koupe sa a mwen, tanpri. A si s on blan l pa t ap fè m sa. Kèlkeswa jan w ta ye, pa bay tèt ou pwoblèm non. Poukisa? Paske w ap toujou jwenn yon lòt ki pi mal pase w. Sa misye di la? M pa konprann. A pa mwen menm ki t ap plenyen paske m pa gen bann. M koupe sa a mwen, tanpri. Men talè a m sot tande vwazin nan k ap plenyen mari l la pa kanpe menm.